Sa poko janm rive w? Yon moun pran tout tan l pou l esplike w, o wi, men ki jan de moun mwen ye, men ki jan m fonksyone, men ki sa m renmen, men ki sa m pa renmen. O m s on moun ki nètman, nètman diferan. Epi lè w ap gade ale moun nan, lè w ap gad jan de moun moun nan ye an, ou wè moun nan s on moun totalman diferan de moun li di w li ye a. M ap di w yon bagay, ou pa bezwen ap pretann, ou pa bezwen ap eseye di men ki jan de moun ou ye. Paske moun ou ye a l ap parèt tou natirèl. Dyab ou gen anndan w lan l ap parèt. Jan de malfèktè w ye a l ap parèt. E si w s on bon moun tou, l ap parèt. Pa menm bezwen pèdi tan w ap eseye montre yon bagay, eseye vann yon bagay, eseye vann yon pèsonalite ke w pa genyen lakay ou. Paske moun ou ye a ou pa ka kache l. Kit ou vle, kit ou pa vle, lè w pa atann, jan de moun ke w ye a l ap parèt. Sispann eseye di moun yon bagay diferan de pwòp moun ou ye a. Paske ou pa ka chanje sa. Kit ou eseye, ou mèt fè sa w vle. Jan de moun ou ye a, w ap toujou rete menm jan. Ou ka pretann pou w eseye montre, pou w eseye ak yon fason ke w pa ye, men kanmenm, lè w pa atann, w ap demontre l san w pa menm atann menm. Sispann bay manti deyò a. Eseye vann yon pèsonalite ke w pa genyen. Paske to ou ta, moun ou ye a l ap parèt.